Shit! Ana ap dous vini lontan wi. Fòk mwen ta rive wè l wi. Kèt. Dat m kite zòn sa, èske m ap chonje wout sa yo menm? Aprè Alpha te fin di Tamisha Blacky Joe mouri, sa pa t pote l byen ditou, malgre se yon kòb li t ap defann nan men Black Youyou pou l te okipe timoun nan ki pa t menm pou li menm. Nan ka sa, Tamisha te oblije eksplike Alpha bagay la nan bon ti mamit. Paske depi lè li te met Jeva deyò nan kay lan, se Black Youyou ki angaje l, ki fè kou l konnen kou mèt Janjak pou l te okipe timoun nan. Paske nan may Black Youyou, pitit la se pou li l ye. Se sa k fè li t ap bay fame manti, li te di l malad, li gen operasyon pou l al fè, jis pou l te ka bay kòb nan kay la pou timoun nan manje. Alpha te konprann li e l te pwopoze l pou l t al viv avè l. Tamisha pa t dakò, paske paran l pa t gen okenn pwoblèm avè l, se Black Youyou ki te pran l, ki te anfème kay pou li jis pou l te viv a timoun nan. Nan ka sa, Tamisha te oblije di Alpha ke l ap retounen kay paran l. Kounya la, kesyon n ap poze tèt nou kounya, èske Alpha ap jwenn jistis li pou lanmò Black Youyou a? Oh, e pa baryè sa tou ouvri la pa gen moun ankò? Fò m fè yon bagay nan chanm nan mwen. M ba w kòb mwen pou al fè mache, ou pa janm vini, kounya w ap. Oh, sa k gen la? Oh, chéri. Oh, chanm ou bèl wi, bèl dekorasyon wi. Mèsi cheri doudou, mèsi, Kiyès ki fè dekorasyon sa? Tande ti bwa jèn. Fèt kiyès jodi a menm? Eh, pa vin fè m sa la. Non, sela vle di ke w vin la de men vid? Lè w ap mande fèt kiyès? Ou vin la de men w vid. Jodi a e fèt ou? E sa w fè? Ou gen kè pou w ap mande m si jodi a e fèt mwen? Jodi a e vre? Oh, wè bèl bèl bagay m fè madam nan. Oh, an pasan m pa t konn ti bway sa non. Oh! Enben cheri, ou pral konn zen de la repiblik. Jenn mouche sa, se gade m gade pitit an mwen lè m antre tou dènyèman, lè m vini m jwenn li enstale l tankou yon mèb deyò a nan salon an, kas li nan zòrèy li, l fin wè mò. Lè m mande l de ki prevyen, de ki mannigans ki fè l nan vye bout kay mwen an, li di m se Ketou k al ranmase l nan lari k vin lage l isi a pitit. Kèt mesye. M tèlman santi m toumante la menn. Kèt mesye. Sa m ta fè la menm? Shit man. Nan moman sa la, sèl Jeva m ka fè. Bondye, ede m nan konba sa non. Sa m ta fè, rele Jeva? Men si m rele misye, fòk se yon bagay m ta pase sou li anvan pou m ta vin kote m vle rive a. Shit. Si m pa rele misye pou m pale ansanm avè l, paske nèg sa se yon nèg ki tèlman awogan depi l pale se zam li rale. Men vle pa vle, li pa ka tire m la. E m pa kwè l ap janm touye m tou. Ban m rele misye. An pasan, gade m ou bèl wi. Mèsi cheri doudou, mèsi amou. Enben, ou konnen pitit. N ap rele sou kò a. M pa rete non. Sa w di m la a? M pa sonje si jodi a se anivèsè w. Pase non frè m. Mèsi. Kòm nou gen lontan nou pa t wè, m te pase wè pou m te wè kòman w ye paske m te tande w vini lontan sa. Bon kòman sa? Sa k pase menm pitit mwen? M bezwen pou nou pale wi. Pwoblèm tan. Fò m jwenn ou pou nou pale pitit an mwen. M ap kreye tan pou sa. Pase m tande yon zen k pase isi a la avèk Bibi, m bezwen gen plis enfòmasyon. M ap ba w plis enfo de sa, ou dakò? Ebyen dakò cheri, nan kote w wè w anpil love. Pòte w byen. Mèsi ti kè, mèsi cheri doudou. Non pa okipe w cheri, pa okipe w doudou, n ap jere tout bagay. Dakò. M konnen tou m pral rele la, pral pale m wè ki bann tenten la tou wi. Yo Jefa! Anfòm baz, kibo w ye la menm? Ok, ok, ok. Bon m di w menn, w ap pase pa nan, e pa anba, pa bò anba. E, an m kapab di w, anba bò rigòl la. Èske e pou kont ou ye oubyen se pa avèk mafya m bezwen w ye tou menn? Non monchè, pou kont mwen m ye monchè, m bezwen w menn. Ah, ok menn, dayè nenpòt obstak nou jwenn tout moun k ap pran ba li papa. Ah, monchè, wè ban m di w, m bezwen w pou nou pale, paske gon bagay m bezwen w eksplike m e m bezwen eksplike w yon bagay tou. Kèt, sa vin la menm. Nèg ap kouri san rete menm. Kèt mesye. Chanm nan vrèman bèl wi men domaj m pa pote kado pou ou. M ap tann li, li pa janm two ta. Pa gen pwoblèm. M pa kite anyen gache fè tou tande. Anyen ditou cheri doudou, m te kontan wè w tande. Pa gen pwoblèm. Dakò ti kè m. Antoulèka fè yon bèl efò. Wi Letènèl papa, kote pitit sa jwenn avèk lajan sa Senyè pou l fè bagay sa? Èske se pa ka fè moun la al vòlè pou l fè tout bagay sa? Diven blan, diven blan, epi diven wouj, kremas, oh, oh, gen chokola. Kisa l ye menm? Apa sa sa ye la? Oh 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 Men gen chèn. Apa gen chèn? Jezi! Letènèl papa pote m sekou non Senyè sa m pral fè la? Kounya si yon moun debake lakay mwen pou m tande mezanmi m pran nan pwoblèm pou Ketou vin mete m nan zen, Ketou ta vin mete m nan cho a pitit mwen an Senyè. Letènèl papa kisa m pral fè? Kisa m pral fè? Sa m pral di Senyè? Ooh! Antoulèka, fò l ban m eksplikasyon. Paske l pa ka fè tout bagay sa la pou m pa gen eksplikasyon. Ou p ap travay, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Se yon kòb mwen ba ou pou al fè pou w t al fè mache. Yo, sak pase? Epa w rive sou mwen tankou yon van menn? Sa w di la menn? W ap mache avèk nèg menn deja? Ah, kite bagay sa menn. Yo, fòk sa avanse. Jeva, m rele w la menn. Pase gon bagay mwen pase tou dènyèman m pa ka konprann. Rezon ki fè ke m rele w jodi a, afè m w fon kouri menn, m pa ka konprann kòman w fè kouri menn. Ou ta renmen konn kouri an? M bezwen konnen pase bon se pa lè mwen pase ou te di m konsa ou ap gentan di m sa k pase. Ou panse pa konn sa m ap di w lan? Jeva ban m di w, pou depi m dat m ansanm avè w, nou grandi nou grandi ansanm, nou fè tout vye karyè ansanm. Zanmi, fò m fè w jan m p ap kapab. Èske kòb mache ka fè tout bagay sa yo? Antouka fò m fè w jan fò m fout li deyò nan vye bouk la pran papa. Oh shit! Oh shit! Sa bwote pou m pa fè pati de moun ki ladann yo Jezi. Paske si pa gen sitirans, pa ka gen vòlè. Humm. Gen de bagay si yo pase fò fòs bagay sa te ka rete mwen menm ansanm avè w. Ou konnen pifò mafya k mouri se moun ki zanmi l ki livre l? Franchman m pa ladan l mwen menm. Ou pa ka ladan l tou. Non. W ap mouri. Ah. Ok. Ou vle konnen? M vle konnen. Wi men, ou konn sa k pase, kòm ou vle konnen m ap di w. Ou konnen m fin pran yon telefòn, sa e premye diskisyon m a misye. Misye di l ap kraze tout zòn bò lakay mwen tou. Kèt! Dezyèm sa k fè m fizye misye a, madanm mwen, manman pitit mwen, e misye l al jwenn. E pou jan m ap pale misye de fi an, jan m ap di m ap domine de fi an, epi fi an e madanm misye l te ye. M p ap ba w manti, anvan misye fini avè m, m fini a misye. Men Jeva, m pa rete kwè se pou m pa gen madanm pou tout bagay sa rive pou m fas a nèg la menm. Konsa w rete w ap defann moun, avoka w ye? Jiska prezan m Men se sa m te kapab di w, ban m di w, ban m di w. E patnè mwen, si m rele w. Sa, èske w poko janm kwaze moun k ap mande èske misye mouri, kot misye ye? Frè m, ban m di w yon bagay. Ou pa Bondye, ou pa kab detwi vi menn. E w ap manke m dega menn. Ah! Ebyen w ap tire m menn. Sa w di m la, jiskaprezan li pa enposib non. Frè m, ban m di w. Tout sa k kont mwen, ou pa avè m. Ok? Jiskaprezan m pa kont ou non frè m. Oh, bon w ap fè m lalwa. M pa kont ou menn. Ou wè si m te kont ou, avè s on kote m te ka M poze w kesyon ou poko janm reponn. Èske w poko janm tande moun k ap mande w pou misye? Bon, imajine m pa fè lari m, hein, m pa fè lari. Kote w ye la, anndan kay ou ye? Ah, gade, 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 on kote nan raje m ye la menn. Di m sa w ap di m ale tande frè. Ban m di w menn. Kounye a m prese tande papa. Vin achte! Sa moun yo fè la? Misye pa janm prese la. Ou toujou sou fè aksyon, ou toujou sou fache mwen m pa vle sou sa baz. Yo an pasan menn, banm yon kout kleren non menn. Ah se bon tande, ou pa wèm sou bwè kleren. Gad kijan m fò wi. Ou pa gen wap mande m. Gad kijan m fò wi. Yo, gon bagay pou di w menn. Yo menn, ou pa sonje yon lè menn, m tap esplike w yon bagay, gen yon ti fanm m tap. Yon bagay map mande w wi. M pa konn si sa ap deranje w. Kaka sa yo pa gen kòb, machin kaka sa pa gen kòb. Kite kaka pase. Espere. Grandon, m tou pete sou la, gyèt manman nou. E, ban m di w, sa m tap di w la menn. M pa konn si sa ap deranje w, men patnè m ou ye m ka pale ansanm avè w. Yo, ban m yon konsèy non menn. Si w pa gen yon fanm menn, ou aprann ke gon lòt nèg kap koze ansanm avè l menn. Baz, wè m wè m gon fanm la, grèf se mwen, alonj se mwen, zong se mwen, menm alimèt se mwen. Wè depi yon nèg ta pran l, ba l nan tèt. Oh shit! Ou pa nan jwèt non menn. Pa nan jwèt, anben rete ou menm nan jwèt. Anben ok Jeva, pa gen pwoblèm non. Bon m di w, e si nèg la e patnè w li ye tou, ou ta vin aprann sa tou. Wè frè m, devan madanm ou pa gen bagay patnè, wè sa, li rale l. Ah monchè! Pow nan tèt nèg la! Madanm mwen, patnè m. Sa m sa ap di la menn? Jeva ann kite sa. Ou fè kay ou sifi tande pou fanm. Patnè w, an patnè w pou l avèk madanm ou lakay ou? E patnè w li ye? Monchè pa nève m tande Bilòf papa. Se fou si m renmen anpil nan menn. Wi menn. Ah Paske menn m kapab di w se fason m te wè w kanpe a menn, m te eseye pase yon chemen kwochi menn pou m te ka konnen tèt bagay menn. Men manzè di m konsa e mennaj ou li ye menn. Se ou menm, se plis ou menm ki fè l ap plis meprize m tou ban m bèk li di l gen mennaj, se Jeva k mennaj li menn. M oblije chache jwenn ansanm avè w jodi a m ka ba w verite a menn. E pou ti fanm sa w ap pase mizè konsa menn? Wi menn, jan m di w la menn. E m pa pran 2 kou nan vi an non menn. Ou konn istwa mwen avèk manman pitit mwen an menn sak pase m fèk diw li la kounya pou sa pral vin brennen sa e non sèl jou m te bal kòb mwen m frape yi menn. Ou Banm di w pawòl nan vi an wè nan peyi dayiti fanm pa bezwen anpil bagay li bezwen nèg ki popilè nan zòn nan pou yo ka di renmen avèk yon nèg ki popilè. Li bezwen nèg ki polisye pou l ka ouvè kò l, li bezwen nèg ki bandi pou l ka fè sa l vle, li bezwen nèg moto pou l ka ouvè kò l. E nèg machin nan se pa pale. Ou panse mwen menm Gérard k ap fè street nan lari, m pral damou ret avèk yon fanm? M pa janm kwaze a manzè yon fwa non menn. Oh! Epi banm di w, epi pa epi manzè ap kanpe fè djòlè konsa l ap di l ap di se Jeva k mari l. L ap toujou pè l ka konnen m ka fizye l. E m pa sou bò l non. Depi m kwaze avè l di l mwen pa sou bò l ankò. Ok. Ou pa janm kwaze avè l? Monchè li pa fasil pou jwenn avè l menm non, tou lè m jwenn ansanm avè l menm, manzè ap sote m pi rèd wi menn. Ou konn sa k dwòl nan lanmou? Kote k gen kou e pa la k gen chan. Cheri! Ketou! Oh! Sa k pase menm? Genlè Ketou pa la menm, m ba l sipriz la kite pòt ouvè. Ketou! Oh freo sa k pase? Poze wi. Ou wè kijan w renmen l? Mwen ki pa vle l la, e dèyè m li kole. Yo, wè menn, si te gon bagay. Sa w vle m fè pou manzè? Fizye manzè pou w alèz? Pa fè sa monchè, oh, fizye. Sa w vle m fè pou li? Ah, jiskaprezan pito manzè rete la viv men m toujou aprè l menn. Franchman, pito m toujou aprè l. Oh, pa fè sa monchè. Sa vle di pou fè tout tan w ap soufri pou yon moun? M ap soufri menn. Paske se renmen m renmen l menn. M gen misyon pou m fizye manzè tou wi menn. Sa pou m fè avè l la? Pa fè sa monchè oh. Fizye menm, pa fè sa monchè. Nèg la damou mesye. Men sa w ap fè menm? Mwen menm m pa ka fè twòp tan bò la wi menn. Men se e poutèt sa mwen lè m te di sa menn. M mèt pran fanm mwen m poze wi mwen menm. Men ou te pè m tou menn. Dat m zanmi w menn pou w pè m menn. Ah ou pa sonje lè m te vin kote w anlè a menn, m t ap pase chemen kòchi m t ap di w a si gon nèg menn si gon nèg. Bon m vini la menm m antre la pa gen moun pa sa. Mwen antre la konsa ou pa janm di pou vin la twò frape. Oh bonswa. Kay madanm mwen pou. Wi se matant mwen wi manman Ketou. Salut manmi. Oh. E pa manman madanm mwen. Manman Ketou. Kòman manman madanm ou an? Ketou pa diw sa? Hehey! Oh oh! Se gwo zen dans la République! Wi, matant se, m se M poko janm konprann ou menm. E avoka ou ye? De la rue kounya se yon avoka ou ye m poko janm konprann ou. Fè m konprann ou non. Non, pase e zanmi nou, Oh! e zanmi nou. Non, sa pa gade nou. Lè w di madanm mwen menm. Manman pitit mwen. Se sa m te panse mwen menm. M pa t panse se te ti manje lari sa. Epoutan menm ou pa janm sa l te menm. Se Daïsha m te vle pale w. M pa t konnen menm. Yow, franchman, m rive yon kote, manzè kòmsi manzè lave lespri m. M dòmi se manzè menm. M leve se manzè. Menm dlo m ap bwè kòmsi mwen manzè bay nan dlo a menm. Se pou mwen, se pou mwen ou mèt toujou pèsiste mwen m bay vag menm. Men ok, mèsi menm. Gade kòman w ka gen fi an menm. M tande mennaj Ketou. Mennaj Ketou de hell. Mwen pa konprann ou jeune homme. Li toujou pale m de ou, li te di m konsa e ou te lòt bò ou pat la avèl bagay sa yo. Men li pat janm di m mennaj li non. Matant, matant, eskize m banm di yon bagay, eskize wi. Misye ap koze ak Ketou. Li bezwen remake tou, li te toujou di Ketou l ap tann lè ou vini pou l ka di Ketou, men pou l ka prezante w pou mari, pou l ka remake tou, e konsa. E ou menm nan kondisyon sa w sa w ye isi a? Se sa je m ban mwen. M pako janm konprann ou jenòm. Mwen m poko janm kontan rekonèt ou mwen menm. Tout sa. Mwen fò m ta wè manzè Ketou pou manzè Ketou vin di m nan ki kondisyon pou jenn gason tèt gaye sa chita sou bout kanape m nan isi a. Se mwen menm ki mennaj ou. Mennaj, mennaj mwen ou ye kounya? Enben se bon pou mwen. Kounya e mennaj mwen ou ye. Sa m t ap di nou madanm, se mwen ki mennaj. Men m ale menm. Manzè renmen kòb wi frè. Oh. Bon m ba yon goud nan mounda m menn. Se vre? Anben, gen plizyè chemen ou ka gen manzè menn. Si w pa gen zam, chache yon lòt chemen. Pran labib oubyen dyab ou. Ou twò ap pale bagay, ou twò ap pale bagay tèt anba ou menm. Pase labib chache zam. W ap gentan konnen nan vi an. Kèt mesye. Jan m panse Jeva te move a misye pa move vre non menn. Kòm kaka mesye pou mwen m panse menn jan misye ap depanse nan fanm nan menn. Panse misye son bagay seye konsa misye ap di fòk fanm nan ti pou lari menn. Kèt. Kòm kaka mesye. Se mwen ki. Nan, matant, misye son bagay li ye sou katye a. Sa l fè pou vle sèlman. Mache fè wè m te di w sa. M te di w nan, nan. Ka e ou menm, ou menm, ou menm, ou menm, fon fèmen l. Fon fèmen l pou mwen silvouplè. Pase m pa pran m pa mande w koze. Èske m pale avè w? Non. M tande mennaj Ketou. Mesye! Silvouplè Silvouplè fèm pa wè talan an nan pye kay manman silvouplè men kote an pye kay manman silvouplè mesye sòti.